Jodi a levanjil la vin tèlman bèl pou nèg pou fè lajan. Levanjil la vin pi bèl pou yo pase menm Kris. Ou wè se Kris ki te mèt levanjil la. Bon nèg jodi a k ap fonksyone nan levanjil la, Kris pa t konn egzije. Kris te bezwen yon ti kòb, se nan vant yon pwason l t al pran l. Jodi a trafikè levanjil yo kanpe sou chè yo di men konbyen pou moun pot vini. Moun 100 dola yo. Mesye! Moun 1000 dola. Mesye! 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 Demachè sa yo, demachè sa yo, pou pèp la tolere demachè sa yo toujou? Pou pèp la pa rele chalbari dèyè demachè sa yo? Pou pèp la kwaze bra l ap tolere demachè sa yo toujou? Pou nonm kanpe nan figi yon pèp kanpe sou chè pou l ap di moun 100 dola avanse, moun 50 dola avanse? Oh! Li lè pou pèp la rejte demachè sa menm gen lè l ap vomi. E nou vote pou yo vomi demachè sa yo. Yo soti devan pèp la. E manda yo fini, y ap fè yon dènye kòb pou y ale. Manda yo fini. E nou menm n ap preche levanjil la, epi a rale deja, pa gen aranjman. Pa ta ka kanpe devan yon pèp mizerab, yon pèp pa gen kote pou l rete, yon pèp ki dwe cheve nan tèt li, yon pèp ki dwe kanè pitit li pa ka pran, pou w ap egzije l 100 dola pou l nan asanble. Sa se yon vòl li ye, tout moun konn se yon vòl. E se pou tout vòlè sa yo ba pèp la yon souf, pou y al kote y ale a, al jwenn fanmi yo, epi ba legliz la, pou pèp la bat chalbari dèyè yo, bat lamen dèyè yo, epi nèg la kanpe sou chè, l ap egzije konbyen pot vini, se pou bat chalbari dèyè l. Lè a rive pou demachè sa yo al travay pou yo fè kòb. Yon malere pa gen menm kote pou l rete. Li pa ka pran yon ti dlo, li pa ka achte menm yon dlo. Men alon pèp dosil, papa. Yo pwofite de inyorans pèp la. Gen nèg k ap jwe. E lè a rive, m vle nou konprann sa o non de levanjil.